Ayiti se bèl lanmè, se bèl montay ak bèl rivyè, se bèl plaj ak pye kokoye, bèl peyizaj ak bèl koulè. Ayiti se sant kafe k ap monte nan nen m lematen, se sant lawouze k fenk poze. Ey, bèl tifi, m ba l. Ou pa tande yo rele w? Grimèl mesye, l ap fè stil. E pa la w ta ye. L ap fè stil. Fè sa wi, anfen, wi. Papi bay pwoblèm twòp. Medam, medam. Bonswa, medam. Johnny. Sa kanmenm. Lè sa nou deyò toujou. Ah, ou konnen. Solèy la te cho. N ap mache yon ti jan piti. Ah, ok. Sa vle di nou antre paske mwen papi antre. Sa di mwen. Papi antre? Li antre lontan. Wi. Epi, ey! Machin? Ou wè l avèk yon moun? Wi. Ou pa konn si manman m vini tou, non? Non, m pa konnen, non. Chay ou pran fè vit pou m antre. Men mèsi tande. An nou konn rive nan lanfè a la, papa. Kiyès la? Pwoblèm sa m gen avè l. Li konnen nou deyò. Kiyès moun sa? Ou pa konn kiyès? Fè papa m revoke m. E papa m mal sitiyasyon. A pa e nou. A ki jan n ap antre la? Fenk fon erè la. Kijan m fenk fon erè? Ouvè baryè a. A ki jan n ap antre? Ouvè baryè a, ou pa tande? Bon, mwen pral di patwon m sa, tande. M pral di patwon m. Vin ouvè baryè a. Kite n la pa vin ouvè baryè a. M pa ta ouvè l non. E rès manje yo. Li bon men se vre men. Oh. Maestro, sa k pase la enjenyè? Nou konnen nèg la menn. Ban m di w non. M sou pwojè yo kounye a m ap gade yo. Nan paj 35 lan m wè kote fò ta di total lan li pa egal avèk sa n te pale a non. An ok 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 m ap fè modifikasyon an kounye a. Pa gen danje pa gen danje. Mèsi anpil. Cheri! Se chanèl ki pi klè a pou mwen avanse. De zye w fèmen w ap viv moman sa tankou w te nan paradi. Lang mwen bò kwis ou l ap fè w jwaye fè w bliye si w te radi. Santi chalè vwa w dèyè fòn nan jan li enpwisan babe. Kite m ba w ti kout dan bò kwis pou plis sansasyon babe. Flote men m sou po w lejèman ba w ti tap fè w santi w nan bwat bè w. Fè w santi w egziste bip bip sa k ap bat fò se kè w. Santi w pa. Chérie? Ça va? Sa w gen lwen konsa la? On ti bagay pase la monchè, mwen. Ok. Kòman w ye la? M t ap fè yon ti travay deyò a la. Epi m panse avè w. Frè nan ba mwen mwen gen yon somèy ki monte sou mwen, li met tèt mwen. Sa w di m la, ou dòmi sou mwen? Pa di m ou pran sipriz mwen non. Wi, ou genyen lè wi men timoun yo poko vini. Nou antre non m fèmen baryè a. M pa vle chen yo soti la. Aprè. Pa kote ba nou la avè m. Aprè chen yo soti la patwon pa de kalòt li pa banm non. Ey, pa voye boulèt sou mwen. Pa voye boulèt sou mwen. Lòt ti bouda, ti bouda nou ti bouda ti bouda kat pas. Li tèlman soumoun isi a m pa gon san pou li. M pa se papi fè sa. Papi fè sa. Lè fini nou ba l rès manje nou twòp. Bon l ap ranse. Non nou pa ka pa ba l li l bay li. Wè mwen al chache l. Dakò? Ale, repoze w bebe, repoze w bebe. Bizou. Gad gade, gad figi yo. Y ap ranse a moun. Yon ti kras manje yo bay moun avan yo fè repwoche pou sa. M pa ta manje nan men yo ankò non. Yon kote. M ap pran yo tande. Yo gen ap vin di m konsa ba yo soti lè patwon an pa la. M gen pwoblèm avè l. E serye wi. Bon, e Johnny ki di nou machin nan la vre wi. Johnny pa t ap bay manti. E, sa n pral fè? Sa n ap di Sa n pral di papi? Ann ale, de tout fason, n ap chache yon bagay nou di l, n ap konvenk li. N ap chache yon bagay pou n di l kanmenm. Ou fenk fè yon erè la. Nou pa bezwen konnen, mèsi. N ap wè si talè m dèyè manje a. Mèsi. Ouf! M pa konprann mwen menm non. Sèjousi bagay sa pote m ale nèt wi. Kounye a men m tonbe nan bay mari m manti. Kouman m fè ap panse a bagay konsa mesye oh. Salut mes amours, ça va? Ça va. Mais, vous étiez où? À l'école, papi. À l'école? A lè sa pou n ap rantre sot lekòl? Epi a kilè lekòl la lage menm? A 2 zè. Men, prèske 4 è, 2 zè. Eskize wi. Kisa? Sa w gen? Bagay la wi. Ki bagay frè m? M pa kab, padon. Mete w deyò la menm, mete w deyò la, w ap pale? Ou wè sa? Ale, ale, ale. E sa m gen la nou menm? A lè sa a pou n ap di m nou sot lekòl? Ebyen papi, sa te cho. Enhen. Nou pa t ap mache rapid. Al salye manman nou avèk madam nan. Mèsi papi. Ale. Men, ki pwojè n pou jodi a la menm? Paske jodi a m pa pral travay, m gen ti pwojè sa ke m ap fini l. Dè ke m fini l, m pa gen anyen m ap fè non, sa m ap fè? M ap sòti? Sa nou pran pou. Pa bon. Sa k pase? Ou se nèvan menm. Sa k pase w? Non, e pou manje a wi patwon, paske bòn nan pral bay chyen an manje a, m di l ban m li pa vle non. M kwè ou konn bay chyen an manje. Lòt jou m ba ou w ap manje manje chyen an. Mwen kite w pale avè l pito, m p ap pale avè l. Ah, misye nèvan wi menn. Non, pa. Ou mèt soti, lè bòn nan al bay chyen an manje an w ap pral. Li pa vle kite m pran l. E ou menm ki fè m Ale menn, deplase. Deplase la menn. Paske lè m konsa m pa aksepte misye isi ankò non. Ti fanmi m te lwen, èske m ka kite l? Ale non papa, ale. An pasan, jodi a lekòl la te bèl wi. Tout bagay byen pase jodi a. M pa t espere sa non. Jodi a e manje nou pi renmen an. Se te priyè mayi moule a sòs pwa n t ap manje. Papi tèlman di avè nou, m pa ka konprann li menm. Vit anpil menm. Ok, mèsi ma chère. Dakò chérie. Madam Rita, manje a gou jodi a pa kite fò fè l. Manje pou wè pa manje non. Ki fè sa? Se pou sa papi ap bay pwoblèm. Dayou. Dayou la. Men mwen ka adore. Pawòl la di la. Papi! Deyò. Epa Bondye di m sa la. Ebyen vin chita sou tab, vin chita kote m chita. Bon ou te di m leve m ap vin dèyè m. Di nou leve nou chita. Madam Rita. Mete w deyò. E ou menm ki ba l aksè isi a? Non. Mwen menm m pa rele mesye a la non. Gade non, gade non. Ey, ey, kaba. M pap di Mario ankò tande, m ap vini. M ap vini. Deyò. Tande. Misye gate sanm la wi cheri. M menm bliye sa m tap Kyèt. Pa plis pase m, men e ou menm ki fè sa tou. An pasan, kot medam yo? Kote yo? Hein? Sa ap fè la? Sa ap regle konsa? Ah. M al gad sa. M pa, lè w wè yo ret konsa, fè yo pale. Yo pa konn sa ap di. Yo pa konn sa ap di. M ap kòmanse distrè m pou ou wi. Ale. Da. Mwen nouvo nyès pou ou pitit. W ap di m ou gen nyès pou mwen, ou pa janm vle di mwen. Pitit, m pa konn si kot papi ye. Ankò li pa la. Si l te la, l t ap gentan tande l. Pitit, m gen yon ti nèg, ti nèg ki dèyè Chala. Kite papi tande w avèk bagay sa tande. Ki la? Bon e ou k di m e pa la e pwòp. E ou menm? Ou mèt bliye bagay sa. Di m sa k te pase pou ou. Pitit. Jan w ap pale a gen miz. Bon. gade yon ti nèg ki chita. Pale fò, m pa tande w. Ou konnen m pa konn kot papi ap soti. Fè sa pou lè nan chanm nan tande. Yon moman papi rive sou mwen san konnen. E jennonm ki chita dèyè do Farah ban m papye. Papye menm? Èske m kapab rale l la a? M pa montre paske m pa t gentan li l. Paske lè lekòl la pati. Oh! On dirè m pa wè l. Sa di, sa di, sa di. Ah bon?